to depozisyon nou an se 30% pa egzanp. 30%, se 30 avèk ti siy pousantaj la, wi. Donk se 30 divize pa 100. 30 divize pa 100. 100 genyen 1 epi 0 2 fwa. Piske nou fè yon divizyon, 0 2 fwa sa endike nou ke desimal la pou 30 ki apre 0 ki nan 30 lan, nou prale repouse li vers l'arrière, vers la gauche, de 2 espas. L ap soti de dèyè 0 a pou l ale devan 0 a, sa fè 1 pa. Li prale devan 3, sa fè 2 pa. Kounye a, nou transfòme 30 lan an 0.30. 30% ou 30 divize pa 100, anfèt, egal 0.30. Nou gen dwa fè 55 mwens 30%. E 30%, ekivalan li, se 16 dola 50. 55 mwens 30% oubyen 55 mwens 16 dola 50. Kèlkeswa moun nou ta montre yon operasyon ki genyen 55 mwens 30%, moun nan p ap kontan. Pwofesè matematik, kèlkeswa moun nan p ap kontan. Paske lè w ap fè operasyon, ou fè operasyon avèk tèm ki sanble. Nan tèt ou, ou konnen se 55 mwens 30% ki la. Men fò w mete chif yo. Tande? Se pòm mwens pòm, zoranj mwens zoranj, boutèy mwens boutèy. Donk, chif mwens chif, nonb mwens nonb. Se pa nonb mwens pousantaj. Mwen menm mwen di nou l, se 55 mwens 30%, men nou pa pral ekri l. Donk 30% an, li reprezante 16 dola 50. Donk 55 mwens 16 dola 50 ban nou 38 dola 50. Vrè pwofi an, se 38 dola 50 li ye. Se sa nou vrèman genyen kòm pwofi. Kounye a nan depans lan ke nou te retire nan premye montan, nan revni an, nan 100 an. Nan depans sa a, genyen ladan ni frè ke nou fè pou nou ka gen revni an. Pami tout frè sa yo, salè ladan, fò nou peye tèt nou kòm chèf dantrepriz, sitou o debi. Genyen tou frè pwofesyonèl, se la m te bezwen vin avèk nou. One Haitian One Project, LLC, ka ede antreprenè fè antrepriz mache. Donk, lè ou peye antrepriz mwen an pou antrepriz mwen an ede antrepriz pa w la mache, se frè pwofesyonèl ou ban mwen. Se sa ki depans ou, se sa ki parèt nan kontabilite w. Tip de sèvis ke w mande a, ou mete l kòm tip de sèvis nan kontabilite w. Se frè pwofesyonèl li ye. Li antre nan depans. Ou wè, ou sot de 100, ou ale a mwens ke 100 paske ou retire depans. Ou konprann sa sa vle di? Nou wè kote m pral avè n la? Se kòmsi frè nou peye pwofesyonèl pou ede n fè antrepriz nou mache, parèt gratis pou nou. Se kòmsi nou pa t peye anyen. Paske avan nou peye enpo nou, nou retire li. Nou pa peye enpo sou 100 ki antre nan men nan, nou peye enpo sou mwens ke 100. Se gras a depans yo ke nou fè a. Ki fè ke nou miltipliye 30% pa yon chif ki pi piti ke 100. Se 100 nou te rantre, men nou pa miltipliye l pa 100. Kounye a, lè nou miltipliye 30% pou nou bay mesye Leta a 55 dola, miltipliye pa 55 dola. 55 dola mwens ke 100. Li ban nou ke vrè pwofi nou se 38 dola 50. Men, montan nou ba Leta se 16 dola 50. An nou fè yon konparezon. Avan m fè konparezon, èske nou konprann a kèl pwen antite moral bon pou nou? Si nou pa gen antite moral la, si nou chèche yon moun pou ede nou, nou peye moun sa a frè pwofesyonèl, nou pa ka dedwi l ditou. nou absòbe kou a antanke pèsòn endividyèl. Alò ke nou gen yon antite moral, e an Ayiti nou gen patant, patant lan, nou ka fè l tou avèk patant lan DGI a. Kontabilite a, nou ka fè dediksyon an tou. Sa nou fè, nou dedwi depans avan. Nou pa absòbe kou a. Antrepriz la, selon nòm kontabilite, li genyen dwa pou li dedwi depans de revni avan li konte konbyen lajan li dwe Leta. Lè moun pa gen antite moral, li pa bon pou yo, epi y ap fè biznis, li pa bon pou yo. Yo panse sa y ap fè a bon, li pa bon pou yo ditou. Ditou! Sa yo fè, y chita ap pran desizyon pou tèt yo, pou kò yo, yo wè moun sa fè si, yo pa konn kòman moun sa fè sa, y ap fè devinèt. Y ap fè devinèt. Yo pa marketè, yo pa vandè, yo pa kontab, yo pa grafis, yo pa avoka. Epi y ap pran tout desizyon sa yo pou kò yo. Chèche pwofesyonèl mete kote nou tande. Peye pwofesyonèl la yo sa yo mande n nan pou n byen akonpanye, paske o final, se prèske gratwi. Se pou m pa di gratwi paske nou mete lajan deyò avan. Se kòmsi Leta ranbouse nou, Leta di n pa gen pwoblèm, nou mèt retire l avan. Se kòmsi se yon ranbousman li ye. Leta pa konte li nan revni an. Li di nou mèt retire li. Bon, m montre n a kèl pwen se enpòtan. Ann pran egzanp yon salarye. Yon moun ki resevwa yon salè, yon moun ki se yon anplwaye, yon moun ki vle fè karyè, yon moun k ap fè yon karyè, k ap fè karyè. Moun sa a, lè l touche e ke Leta pran ladan li, se nan souch wi. Si moun sa a gen yon 100 dola ki rantre, sou chak 100 dola ki rantre pa egzanp, lè Leta ap pran an, Leta pran l sou 100 an dirèkteman. An nou di moun sa se 30 pousan l ap peye tou. Si nou fè 30 pousan de 100, konbyen li ye? Leta pran 30 dola. Konpare 30 dola ak 16 dola 50 pou n wè. Sa nou pi pito? Leta pa gen pwoblèm. Ba li pa l la, sa sèlman l bezwen, ba li pa l la. Paske Leta vle biznis ou an mache. Li vle l dire. Li vle l rete la pou dè jenerasyon. Lon tèm bon pou Leta. Li pito sur ke lajan sa ap rantre 10 an, 20 an, 50 an, 200 zan, ke biznis ou an kanpe. Anfen, m pa konn pou Ayiti non, paske yo pa fasilite anrejistreman antite moral. Ayiti se yon lòt peyi. Men, mwen menm m ap eksplike nou, se sa k bon pou nou. Ke moun di nou l ou pa, nou menm fè li. Anrejistre antrepriz nou paske l bon pou nou. Mwen menm mwen di nou l. Konbyen moun ki di n sa avan? Pami tout moun ki renmen n nan yo k ap di n ki renmen n nan yo, konbyen ki di n sa? Pami tout moun ki konnen an yo, konbyen k apwoche n ki di n sa? Alò, se paske nou wè 20 milyon moun, konbyen milyon moun ap fè yon bagay ke l bon, li pa oblije bon. Se pa paske yon majorite aji yon sètèn fason ke l oblije bon, men ke se la meyè fason de faire. Se ou menm ki pou konnen, lè w peze le pour et le contre, tèl aksyon pou le long terme pi bon pou ou. Aksyon ki pi bon pou ou pou le long terme nan, se li menm pou poze. Bon. Anfen, ki diferans? Le long terme, se sa k pou dire, tande? Le court terme, se manje, bwè, dòmi chak jou a. Se souvan bezwen premye nivo a, nivo fizyolojik la, nan yerachi de bezwen Maslow a, souvan. Men malgre tou, malgre tou, genyen sèten bezwen, ou ka fè envestisman, epi envestisman sa rete pou le long terme. Men ou pa oblije, paske tout moun gentan pa ka fè mòd envestisman sa yo. Tankou, yon kote pou moun rete, yon kay. Men, moun ki pa kapab la, li ka lwe. Donk, gen plizyè fason ou rezoud ou menm pwoblèm. Men nou menm, n ap panse, sa ki pou fèt a kou tèm, nou ba li tan pa li, resous pa li, men nou pa ka bay tout resous, tout tan ba kou tèm. Tande, Ayisyen, tande! Nou fèt pou panse lon tèm. Wè nan emisyon sa a? Tout sa n ap fè la, se pou ede n panse lon tèm. Aji pou le lon tèm. Ok? Jis avanse jan m pral avè n nan. Lè nou gade dèyè apre yon tan, pou moun ki aji yo, m pa pale pou tout moun non. Lè nou gade dèyè pou yon tan, n ap wè diferans lan wi. Nou p ap wè l toutswit paske nou ap poze chak pa, chak brik, chak aksyon, kote pou l ale, jan pou l ale a kòrèkteman, lè pou l fèt la, dans le bon ordre. Sa n ap fè a, n ap fè l byen, n ap fè l une fois pour toutes, solidman, e l ap rete fleksib. Tande? Donk nou pa nan kouri, n ap fè l byen. Tout sa n ap fè, n ap fè l byen. Se pou le long terme n ap aji nou menm. Epi, sa m bezwen di nou, konpayi sa la tou pou ede moun ki pa antreprenè jwenn opòtinite pa yo. Moun ki pa ko konn wout yo, èske se antreprenarya yo vle fè, oubyen èske se karyè yo vle fè, oubyen èske yo vle endepandan. Moun sa yo genyen de solisyon, padon, genyen de solisyon pou nou nan One Haitian One Project. Kontakte nou epi m ap ede nou avèk sa. Kisa seri emisyon sa ap fè pou nou? M konnen men menm m ap ban n atansyon ke n merite a. Anpil atansyon. Sa sa vle di wi, anpil atansyon. M p ap voye n al chèche pou kò n. M p ap voye nou debrouye nou. M p ap voye nou ale aprann, n a fè erè n konsa n a konnen. Ou wè mòd pawòl sa yo? Pa pale konsa ak moun ankò tande, yo pa janti. Oh, lè w a gran w a konnen. Oh, kite l fè erè l la aprann. Ayisyen konsa Ayisyen pale wi. Pa pale konsa Ayisyen. Nou pa janm tande manman ak papa k ap pale ak pitit yo konsa. Pa pale konsa pitit nou. Pa pale konsa ak anplwaye nou, pa pale konsa avèk moun nan kominote nou, pa fè sa. Ayisyen ak Ayisyen, se nou menm ki pou renmen Ayisyen wi. Moun nou renmen an, nou vle byen li. Hein? Koulye a nou gon fason nou panse, nou gon eksperyans ke nou fè, e nou konnen kisa ki pi bon. Pataje l avèk yon lòt. Paske lè moun kote n nan yo avanse, nou menm tou n avanse. Men wi, nou menm tou n avanse. Nou pa konprann sa? Nou wè nan kisa nou ye la kounye a? Paske lè Ayisyen gen enfòmasyon kenbe l pou tèt pa li. Li pa pataje, li pa bon pou nou. Kounye a, ou pa ka apiye sou pèsonn paske tout moun fèb. Lè ou menm ou te fò la, ou pa t ede lòt yo. Apre sa, ou menm pou kò pa w ou fèb. Men, nou pa konprann sa. M pa bezwen ale lwen non. Nou wè egzanp yo, gade enstitisyon nou yo, gade pou n wè si yo renove, si yo ekipe, gade nou menm nan kominote pa nou, èske nou ranje kò nou pou nou mete men ansanm pou nou konstwi, pou nou konsève, pou nou fè mentnans. Gade nan fanmiy nou, nan fwaye nou, èske nou trete moun pa n nan byen, timoun nou an byen, paran yo byen, vwazen an byen, vwazin nan byen, èske nou fè li? Èske nou fè li pou nou fò ansanm? Kesyon an, m poze li, n a reponn. Tande? Antouka. Ayayay. Pito nou konnen pase nou pa konnen, e sa k fè nou prale bay yon atansyon espesyal a konpetans ki an demann. Pa nenpòt. Konpetans ki an demann. Globalman. Pou moun ki vle travay an liy. Pou moun ki vle genyen source de revenu de partout sur la terre. Kèlkeswa kote nou ye a e an Ayiti tou. Donk nou pral konsantre sou yo, tande? Paske mwen menm espesyalizasyon pa m avèk antrepriz mwen an, se ede moun monte antrepriz an liy, donk pou nou ka travay a distans nenpòt kote nou ye. Ke nou sur place, ke n ap monte desann vwayaje. Epi, m ap ban n atansyon merite tou. Donk, tout atansyon. Tout atansyon ki nesesè a. Pa rapò a konpreyansyon ke nou bezwen pou wòl ki ka ede n nan. Se pa moun espesifikman ke n ap chèche. Se pa non yon moun ki fè yon wòl, se wòl la ki dekri sa moun nan ka fè pou nou. Paske menm moun sa, si l jwe de wòl, lè l nan lòt wòl la, se yon lòt bagay l ap fè pou nou. Imajine yon moun ki gen de wòl nan yon antrepriz. Ann imajine sa. Ann imajine ou menm kòm chèf dantrepriz, ou gen de wòl. Nan moman ke w ap ede yon kliyan, se sèvis a la kliyantèl w ap fè. E si ou se kontab tou, nan moman w ap fè kontabilite, se kontabilite w ap fè. Ou pa ka pale avèk kliyan an ki gen yon pwoblèm pa rapò a sèvis a la kliyantèl ke l bezwen regle avè w, li bezwen eksplike li, pa egzanp, an nou di li bezwen eksplike ou, wi li te ekri w yon mesaj, e ke pa rapò a tèl mesaj, men sa l konprann, eksplike l mesaj la, ki pa gen pou l wè ak kontabilite non, men se yon lòt sijè. An di yon pakè ke w te voye ba li, yon rapò pa lapòs. Sa se sèvis a la kliyantèl. Lè kounye a la w ap ede l antanke kontab, w ap pale li de kontabilite pur. Se yon lòt istwa. Donk se de wòl ou jwe. Menm si se menm moun nan. Ou gen dwa jwe 3 wòl. Si w fè marketing tou, lè w ap pale de marketing, se marketing, se pa kontabilite, se de bagay diferan. Donk, nou bezwen konprann wòl ki bay rezilta nou bezwen yo. Pa rapò a antrepriz nou tou, pa rapò a aktivite nou tou, pa rapò a bi nou bezwen reyalize, swa nan lavi a, swa nan antrepriz nou, swa pa rapò a bezwen ke nou bezwen konble, oubyen ke nou bezwen lòt moun konble. Ki wòl ki ka ede nou? Ok. Kounye a la, sa emisyon sa ka fè pou nou toujou, se montre nou a kisa pwodui oubyen sèvis fini an sanble. E pa kisa pou nou kòmanse. Donk, nou konnen pwen A, a kisa l sanble, pwen Z la, a kisa l sanble. Lè anyen pa ko fèt ditou, men kijan pou nou kòmanse? Kisa pou nou panse? Kijan pou nou panse? Ban m ban nou ti poul. Ban m ban nou ti poul. Paske mwen menm m vle n avanse, m ap ban n poul. Pa egzanp, lè nou bezwen konn a kisa yon pwodui fini sanble, yon sèvis fini sanble, e pa kisa pou nou kòmanse? Devine pa kisa nou kòmanse. M ap annik fin di nou l, n ap di, oh, se vrè sa. Se sa ki sekrè wi. Lè m di m pral eksplike n anpil sekrè a. Chita. Chita, koute, paske m ap ban n sekrè. Paske yo devan nou. Nou konn pa kisa pou nou kòmanse, anfèt. Kèlkeswa sa n ap kòmanse nan lavi a, wi, e nan biznis tou. Sa pou n kòmanse, se pa lafen. FIN, fen an. Dènye pwen an, pwen Z la, e pa li menm pou n kòmanse, e pa pwen A, pwen Z la pou n kòmanse. Paske, lè yon bagay fini, li endike gen yon bagay k ap kòmanse de tout fason. Paske nou toujou ap evolye. Nou toujou ap evolye. Donk, fen pa vrèman yon move bagay. Lè yon bagay fini, oke, kounye a, kisa ki pral vin apre? Ki pwochèn opòtinite nou genyen? Ki pwochen pa pou nou fè? Ki pwochèn etap? E sa sa vle di, wi? Donk, lè n ap kòmanse yon aktivite oubyen lè nou bezwen kòmande yon aktivite de yon lòt antrepriz oubyen de yon lòt pwofesyonèl, yon pwodui, se pa lafen. Sa k fen an, ban m ban nou egzanp pou nou ka konprann. Lè nou prale, oke, m ap ban nou egzanp ke tout moun ap konprann nèt. Pou moun ki bezwen soti de yon pwen a yon lòt. Ann di yon moun ap soti de vil li, kèlkeswa kote vil li ye a, epi moun sa prale Pòtoprens. Lè moun sa, ann di ale nan stasyon de bis, gare de bus, l ale chèche bis pou li ale Pòtoprens lan. Dabò, moun sa detèmine ke destinasyon l se Pòtoprens. Paske si moun sa vle ale Jeremi, oubyen Desalin, moun sa, li prale desine itinerè li on lòt fason. Li prale ranje kò li pou lè pou l kite a, pou lè pou l rive a, pou li byen ajanse yo, pou li rive kote pou l rive a, lè pou l rive, pou l kite kote pou l kite a, lè pou l kite. Donk, se pa lafen ou kòmanse. Se pa pa le debi. Se lè w konnen fen an. Ou kòmanse pa defini fen an, rezilta a, destinasyon an. Se lè sa w konnen pa ki bò pou kòmanse. Se lè sa w konnen ki lòt pwen k ap relye e debi e fen an. Donk, pa kisa pou pase? Ki solisyon? Ki moun? Ki veyikil? Ki stasyon? Ki wòl? Ki aksyon? Bidjè? Wòl pa w ou menm pou ede moun k ap ede w yo. Kisa pou ba yo pou yo ka ede w tou? Paske si n ap fè yon vwayaj ki domestik, ki nasyonal, ki anndan peyi a, nou monte desann. Nou menm Ayisyen, nou se yon pèp, nou alèz nan peyi n wi. Men si kounye a la nou pral aletranje, menm si se yon peyi vwazen, fò nou gen paspò. Donk kisa pou nou menm pou nou prepare pou moun k ap ede n nan ka ede nou? Dokimantasyon, enfòmasyon, peman. Donk se lè nou konnen pwen Z la, pwen final la, rezilta nou vle a, ke nou konnen pa kisa pou nou kòmanse. Ok? Men poul la m sot ban nou la. Tout moun konnen li. Nou fè li. Nou fè l chak jou. Chak jou lè nou pral nan mache. M ta kwè nou kòmanse pa panse nan mache nou prale pou nou ka konn ki wout pou nou fè pou nou al nan mache. Donk, nan emisyon sa, m ap montre nou, lè nou bezwen yon sèten rezilta, men ak kisa rezilta sanble. Kounye a, men kisa pou nou fè pou nou ka jwenn rezilta sa. Men se sa n ap chèche. Se rezilta sa. M ap montre nou lafen pou nou ka konprann. Menm lè m pa di nou, men lafen an, wi, men pwen Z la. Kounye a, m pral kòmanse pwen A. N ap wè l pou kò n. Paske, mwen konnen nou bezwen akonpayman an. Donk, mwen la, mete m o sèvis nou. E m pral fè sa avèk nou. Kiyès mwen ye? Mwen rele Marie Josette Maxime Calixte. Mwen gen kalifikasyon nan biznis e kalifikasyon m de wo nivo. M gen eksperyans nan biznis tou e mwen elve nan biznis. Epi mwen gen eksperyans nan sèvis a la kliyantèl. E pa ba tèt ou w ap vann, w ap vann bay kliyan. E menm kliyan pa m, mwen chouchoute kliyan m. Nou wè jan an Ayiti, Ayisyen pale lèd avèk kliyan? Nou wè jan moun ki gen biznis, moun k ap vann tout kote, yo joure kliyan? Se an Ayiti sèlman yo fè l wi. Ayisyen an ki deplase a, li pa joure kliyan l ankò non. Se an Ayiti wi. E moun ki joure kliyan l lan, se paske l pa konprann sèvis a la kliyantèl, pòdyab. Majorite a fè l, li fè l tou, l panse l bon. Ou menm ki kliyan, sa w fè? Ou joure l tou ou menm. Ou panse w ap fè yon bon bagay. Oubyen w aksepte jouman an. Hum, li pa nòmal. Pandan tan sa, nou panse tout Ayisyen ki gen kliyan joure kliyan yo? Non. Malgre nou wè majorite fè l, gen Ayisyen ki trete kliyan yo byen, ki chouchoute kliyan yo. Sinon, moun pa ta fè detou, fè long distans pou ale yon kote espesifikman paske yo trete l byen. Hum! Alò, men youn nan sekrè toujou ke nou bezwen konnen, tande. Pandan ke majorite ap joure kliyan yo, nou menm, n ap deside kliyan pa nou, yo merite yon sèl bagay, se chouchoute pou n chouchoute yo. Sa sèlman. N ap annik deside sa. Tande? Deside sa. Epi, sonje mwen di m ap mete m o sèvis de nou, wi. Men tou sa nou jwenn, wi. Gras o fèt ke mwen mete m o sèvis de nou an, wi. Sonje, inyorans koute chè. Sonje pa konnen koute chè. Pito w konnen pase w pa konnen. Ok. Nan mwen menm, ki mete m o sèvis nou, nou jwenn tou sa. Mwen pale twa lang tou, mwen konprann kat. Nou konn avantaj ki genyen lè yon moun konprann anpil lang, se ke lè w aprann yon lang, ou konprann kilti pèp sa oubyen pèp sa yo ki pale lang sa. Paske deja nan fason moun nan konstwi fraz li yo, nan fason moun nan panse a, nan mòd reyaksyon moun yo genyen an, li tradwi nan lang lan. Tout pèp yo pa panse menm jan, yo pa konstwi fraz yo menm jan paske tout aksyon, tout sa ki di pa jenere menm reyaksyon oubyen konvèsasyon pa fèt menm jan. Donk kilti yo diferan. Gen yon sèten anrichisman nan konpreyansyon de limen lè ou konprann anpil lang. Donk nou benefisye de sa. Endirèkteman, lè nou benefisye de sa, nou gen dwa pa konnen l. Mwen menm mwen trè konsyant de desizyon m pran avèk lè m ap aji ak lè m ap pale. Mwen konnen ki resous ke m genyen, ke m aktive pou mwen aji. Mwen konnen, mwen konsyant. Men tout moun gen dwa pa konsyan. Ou antrene tèt ou pou sa, m antrene tèt mwen pou sa. Ou menm ki resevwa sèvis sa, ou gen dwa pa konnen. E mwen genyen, lè m pale nou ke mwen genyen kalifikasyon nan biznis de wo nivo a, se pa sèlman kalifikasyon nan biznis. Mwen genyen lòt kalifikasyon tou, mwen gen anpil kalifikasyon e m gen anpil kalifikasyon, eksperyans tou nan anpil domèn. Tout konekte a biznis. Mwen renmen nou. Sonje bwè dlo, sonje bwè dlo. Mwen renmen, mwen renmen, mwen renmen.